Hello, hello, hello guys! Kijan nou ye? Kijan nou ye? Kijan nou ye? So guys, byen avan mwen kòmanse, m ap di nou tout alawonnbadè, mèsi, mèsi anpil pou sipò nou. Mèsi avèk tout nouvo subscriber m yo. E mèsi avèk ou menm k ap gade videyo a kounye a ki pa t ko subscribe e ki jis prale peze ti bouton e ki ap subscribe, k ap tou fè pati de fanmi an. So, mwen vle fè w konnen tou guys ke mwen renmen w. Mwen renmen nou tout, e ou menm k ap gade videyo a, mwen gen yon lanmou espesyal pou ou, e mwen voye yon bizou. Mwah! So, videyo jodi a, mwen vin pale avèk nou guys, ok? So, m ap fè nou konnen tou, pral gen yon lòt giveaway sou chanèl la. Final la fèt le 13 février, m ap bay rezilta. So, ou menm ki p ap gen chans, ki poko konn ki sa w ta pral bay B, 14 février, w ap gen chans pou bay kado. E mwen vle fè konnen tou, medam, medam, please. Pa tann 14 fevriye nou pral rete chita pou n panse ke se sèl B ki pou ba nou kado. Se sèl B all the time ki pou ba nou gift, ki pou ba nou like chokola. Well, and then to try pou nou like gate B. Like, m pral pran egzanp, m kwè m gon zanmi m ki li pa ayisyen. Li pa ayisyen, m ap di nou etranje li ye. Epi se te anivèsè l, men m ap ba nou verite, alò se pa yon fi, se yon gason. Epi se anivèsè l, mwen chwazi fè l yon sipriz, e zanmi m, alepòk, epi tou m achte yon kado fè l pou m ba li. Li sezi, li menm kriye. Li di, What? Li di, m pa t konnen fi te konn bay kado non, m konnen se gason yo toujou ap tann bay kado. M di no, m di konsa, like, si w la, ou se zanmi mwen, ou konprann, m konnen se birthday ou, m jis fè yon sipriz, m pa oblije tann, like, li sezi. So mwen vle fè w konnen tou medam, but ou nan relasyon avèk moun nan, ou konprann sa m ap di nou, pa tann, paske gen afè meni tou. Gen bagay ki rele nounous lan. Gen flè. Medam nou toujou tann, pa egzanp tou, oh, like, pou nou menm, nan milye pa nou, nou toujou panse flè, nounous, se sèlman pou fi. Li pa girly, like, ou ka fè mari w sipriz nan mennaj ou, whatever, ou surprise li avèk yon ti flè. Ou ka sipriz li avèk tou nounous. Nou konprann sa m ap di nou an? So mwen vle fè nou konnen tou sa. Pa tann tou dèfwa se birthday moun nan. Aprann. Paske wè, lavi an vrèman kout. M toujou ap di nou sa. Lè w gen yon moun ki nan antouraj ou ansanm avè l, chak jou w leve, si w kapab fè yon Toujou try pou souri a moun nan. Lè nou nan kont, try pou rekonsilye le plus vite que possible. Paske lavi an kout, ou gen dwa soti ou pa konn si w ap tounen. Ou konprann? Toujou sipriz mesye a plis medam. Mwen vin, mesaj sa se pou nou menm. Paske mwen konnen anpil fwa, se mesye k toujou ap take care nou. Dèfwa try tou, ban m di nou yon bagay tou. Nou gen dwa rete, e pa sèl mesye k ap mande nou pou n date non, pou nou soti pou n al nan restoran. Medam, gon lè nou kapab ap di cheri, ekri mennaj la, si w p ap viv avè l, ekri mennaj la. Di cheri, tèl jou mwen ta renmen, ou ap off, ou pa gen lekòl, ou pa gen aktivite. M panse ke tou si se yon moun ki close avè w, w ap konn schedule, w ap konn orè li a sa. Like, ou ekri misye, ou di konsa ke, oh, tèl jou m konnen ou gen dwa pa gen aktivite, ann al yon kote. Ou gen dwa fè moun nan sipriz, ou pa menm di ki kote menm. Si ou pa gen machin, etc. Si se, try yon moman ke ou konnen ou gen dwa gen kòb. E dèfwa, medam, ban m di nou, menm lè ou pa ta gen kòb, menm lè se ta kòb nèg la. Hey, hey, menm lè se ta kòb misye te ka ba nou, try yon lè pou nou save yon ti money. pou nou sipriz misye. Pa tann se lè fèt li, pa tann se yon okazyon, ou konprann? Epi tou, try pou di misye, ann al tèl kote. Ou konprann? Menm si se pa ta kote a vre, ou ba l yon sipriz, menm si se kamyonèt w ap pran, try pou ta pran jou a pou di ok, ou se boss lady a, that mean you gonna spend money. Even se te kòb misye, misye p ap janm konnen. Paske si l konn abitye, li konn abitye jere w, ou wè sa m ap di w la, epi ou menm ou save pou yon jou, ou fè l yon sipriz ke li menm li pa t atann. Epi avèk sa, moun deyò ka pral wè jan misye ap fou pou yo pral panse se maji wi. Alò medam, m vin ba nou sipriz la. M vin ba nou sipriz la. Pa kite mesye yo konnen non. Pa kite mesye yo konnen non. Sa se yon maji sekrè. Konprann sa m ap di nou an? Pran san nou, okipe mesye yo pou mwen. Paske yo merite sa. Ou konprann? Yo merite sa. Paske gen nan yo, m ap di nou byen, gen nan yo nou toujou ap di medam, nou toujou ap di oh, mesye yo pa bon, gen nan yo ki vagabon, m ap di nou verite a byen. Nou menm tou medam, gen nan nou ki pa bon tou. Nou konn sa? Gen nan nou ki pa bon tou. Sa vle di m vle fè nou konnen, ni nan bò kote pa m, ni nan bò kote mesye yo, se nou tout ki pa bon, nul n'est parfait. Nou fè erè, nou twonpe, nou fè, nou pran, nou cheat nan yo tou, even though ke yo cheat nan nou tou. Ou konn sa m ap di nou? So, lè ou menm ou ansanm avèk yon moun, try pou bay tout ou menm. Si ke vrèman se yon moun ke w renmen, ou wè moun nan toujou ap take care ou, moun nan apresye ou. Moun nan toujou la, moun nan montre w la pou ou. Fè tout ou menm. Fè tout ou menm, so pou apresye moun nan, pou toujou bay moun nan love, pou toujou bay moun nan karès. Ou tande? Di cheri, di cheri, tèl jou nou prale nan lanmè. Tèl jou, gade tèl jou, ou chwazi son jou pou spend. Ban m di w, lè w ansanm avèk B nan yon kamyonèt egzanp. B, ou menm a B desann. Ou pa bezwen al kanpe sou twotwa a pou ap tann B, se B k pral rale bous pou l peye chofè kamyonèt la. Try tou pou di, oh oh B, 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 please, please, please. Ou lonje lajan. Dèfwa tou, mwen rale bous mesye a, gade, mete lajan ladan l tou. Nou pa ka tout jounen medam, nou pa ka, m pa vle lè w s on fi pou rete w parazit pou panse se sèl mesye a ki ka fè dis, ki ka fè dat. You can do it too. Si vrèman ke ou renmen moun nan, defwa tou, m ap di nou, mesye yo tou defwa yo menm, yo konn nan pozisyon yo bezwen lajan tou. Ou wè nan sans m ap di nou an? Mesye a gen dwa, B gen dwa ou pa atann, li gen dwa gon pwoblèm lajan la, like, li pa menm kite w konnen poukisa, paske l konnen w p ap ka ede l. So, like, menm lè w pa te kapab 100%, men try your best, do something. Do something pou wè si w te kapab ede B. Like, la kounye a la, moun pral panse se maji w fè pou B. Paske se pa, paske medam, nou sipoze aprann edike tèt nou nan sans sa. Lè nou ansanm avèk yon moun, manyen fè l ti sipriz tou. Manyen pote ti rezen, ti seriz, ti cherry, like really, really like sweet. Bon bagay suav pou mesye yo tou. Ok? So, lè ke B gon pwoblèm, fò li atann tou ke, si m frape pòt kay mennaj mwen, m panse ke mennaj mwen ap reponn avèk kèk bagay. So, please medam, please, mwen priye nou an gras. Mwen priye nou an gras, si nou sou chanèl la, mwen vle se yon pakèt fanm eklere, yon pakèt fanm santi bon, yon pakèt fanm vrèman edike ki pa pral kite ke, ki pa pral kite ke se sèlman mesye ka pral take care nou medam. Fò dèfwa tou, fò nou, we have to do something, ok? Nou sipoze wè bagay yon lòt jan kounya, pou nou pa kite se sèl mesye k ap dis, k ap dat. Dèfwa fò n sipriz li, ok medam? Mwen renmen nou. Mwen te pote ti videyo sa pou nou. E pa bliye, m ap fè nou konnen ke pral gen yon lòt giveaway k ap fèt. M ap bay final la pou 13 fevriye. So guys, rete branche sou chanèl la please. E ou menm ki vle patisipe nan giveaway a, w ap subscribe, w ap voye friend ou, epi y ap di kiyès ki voye, n ap di ki, y ap di nou, y ap di nan kòmantè la kiyès ki voye, epi se konsa, lè final la, m ap konnen. E m ap fè nou konnen tou, pral gen yon live sou chanèl la, chak dimanch. Hey! Pral gen yon live sou chanèl la, guys, chak dimanch. M ap ba nou de opsyon, Nou menm, n ap fè m konnen kiyès k ap pi bon pou nou. Sa ki gen plis vòt lan, se li m ap fè. Chak dimanch, mwen konte fè li 2 zè pou 4 è, or 4 è pou 6 è. So, kijan live sa ap ye? N ap gen posiblite pou nou rele. Epi tou, m ap poze nou de kesyon, n ap gen chans pou nou gen yon pakèt kado, men se kesyon ke y ap ye. E m ap vini avèk plis eksplikasyon pou nou, guys. Please, please, rete branche, pa fon pa. Mwen renmen nou.